Le Journal d'Haïti. Hein, Jane? Se sa l ye, se sa l ye. Donk, li egzakteman 10 è di swa la. Berns, nou p ap tade. Nou pral pran dezyèm pati emisyon an, ki se, kòm nou di li, se pati ki pral trete plis kesyon aktyalite. Donk, an palan daktyalite, monchè, gen yon bagay ki rive yè. Donk, se kesyon de mesye ki nan radyo Signal FM yo, ki nèg yo te nan cho la. Donk, espesyalman mesye emisyon ki rele Bon Signal yo, nèg yo nan cho, vwala ke direktè radyo an te debake dirèkteman nan emisyon Guerrier an, vin fwote zòrèy mesye yo, paske il semblerait que yo akize mesye yo de yon kesyon de fake news, nèg yo ap bay des enfòmasyon ki pa t verifye. Men Berns, gen bri k ap kouri di ke desant direktè Mario Viau nan emisyon Signal FM ki t ap fèt an dirèk, kote ke n te tande misye t ap blame nèg yo, t ap, kòm ta di w sa la, lè yon grandèt ap raple timoun alòd an dirèk nan stasyon radyo an, yo di ke se pretèks, se yon okazyon ke misye t ap tann pou l te vrèman jwenn yon opòtinite pou li fè mesye yo konprann yon seri de bagay. E gen menm moun ki ta di ke se anpil moun nan boujwazi a la ki bay misye anpil presyon, paske mesye sa yo ap difize yon seri de enfòmasyon bay pèp la nan moman la, gen yon seri de enfòmasyon ki lontan lontan ki te konn ret sekrè men k ap parèt nan zòrèy moun yo la, ki vin fè ke boujwazi an, elit lan vin trè trè enkyè, yo pa konprann jan de bagay sa yo k ap fèt lan, Berns. Fò pa bliye tou nan moman an la, gon gwo gwo transfòmasyon k ap pase nan mond lan, sa n ta kab rele nan mond, le monde de l'information, le monde des médias. Pa bliye ke jiskaprezan nan tout peyi, sa n ta kab rele elit ekonomik oubyen elit politik, se moun sa yo ki te toujou gen kontwòl enfòmasyon. Donk, sa n te rele medya de mas yo, donk, keseswa w te pran chèn televizyon, chèn radyo, jounal papye, donk, bagay sa yo se te enstriman pou te pèmèt elit yo kontwole pèp lan. Men vwala ke n vin gon transfòmasyon k ap pase nan tout sosyete, m ta ka di sou tè a, keseswa ou pran ni Ozetazini, an Frans, e menm bagay la ap pase nan moman la an Ayiti, ou vin gen emèjans yon pakèt lòt medya altènatif, keseswa sa n rele kouramman medya sosyo, lè YouTube, lè Facebook, Twitter, Instagram, epi tou lefè ke jodi an tout moun gen alapòte yo yon telefòn ki kab anrejistre, ki kab konekte e sou rezo sosyo, vin fè an sòt ke mesye ki te konn gen gwo mesye ki te konn gen kontwòl enfòmasyon yo te konn ap bay pèp lan, vin pa gen menm kontwòl lan ankò, paske pa egzanp, lè yon televizyon kanpe, li te konn bay yon nouvèl, lontan, ben, pa gen pèsonn ki te gen mwayen, ou di mwen fò te gen de trè, trè, trè gwo mwayen pou te kab rive ou menm pou prezante yon lòt, ou konprann m di, yon lòt son, pou te prezante sa w ta kab rele yon altènativ. Men vwala ke jodi an, done an vin chanje, chak grenn sitwayen, pa egzanp, si yon televizyon ta kanpe l di, pou yon kesyon de dezenfòmasyon oubyen pou yon enterè kèlkonk, tèl manifestasyon se 100 moun li te gen, li genyen. Donk, w ap gen de moun ki nan manifestasyon an avèk telefòn nan men yo k ap filme epi ki ka konekte sou rezo sosyo epi ka transmèt di non, se pa vre, men 5000 moun oubyen se 10 000 moun ki genyen. Donk, li vin de pli an pli difisil pou nèg yo manipile enfòmasyon, paske pa bliye enfòmasyon se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, se li, se le nerf de la guerre, sètadi ke nan lit de klas, sa yo t ap rele lit de klas, otan ke se yon enstriman ki enpòtan pou klas dirijant yo, tankou pa egzanp w ap pran an Ayiti, keseswa boujwazi an oubyen klas politik lan, e tou pou pèp lan tou. Donk, pèp lan li menm, li menm tou, fòk li òganize li pou l gen medya pa li, pou l gen fason pa li, li menm pou l gen on lòt son klòch. Donk, mesye ki bay tèt yo responsabilite sa pou yo kanpe avèk pèp la nan lit ki ap mennen, sa n ta kab rele klas, en, boujwazi nou gen prezantman ann Ayiti an, ke nou kab kalifye donk on boujwazi retwograd, patripòch, en, on boujwazi ki plis la pou souse san pèp lan ke li vrèman ta akonpaye pèp lan nan devlopman peyi an. Donk, nan lit sa ke n ap mennen an, moun sa yo ki kanpe bò pèp lan, ke nou ta kab di mesye bon sinyal yo, menm si nou gen dwa pa moman pa dakò avè yo sou yon seri de bagay, men nou ta kab di de fason jeneral, enfòmasyon ke nèg sa yo ap transmèt nan moman la, se de enfòmasyon ki pèmèt pèp lan konprann yon seri de bagay, epi tou pou pèmèt pèp lan vin wè jwèt moun ki sòti sa n ta kab rele nan klas boujwazi an, ki fòm de manipilasyon, ki fòm de taktik ke y ap itilize pou yo kenbe peyi an sou kontwòl yo. Donk, se pwoblèm ki gen la prezantman la, se yon pwoblèm ki vini, en, ki vin mete alavansèn klas boujwazi an, ki mentnan ke de pli zan pli ke, m ta kab di, nou kòmanse wè vrè vizaj yo, versus kan ou ta kab di popilè an, moun ki di ke y ap defann pèp lan, jounalis ki vle akonpaye pèp la nan lit ke l ap mennen an. Donk, se sa k fè ke nan moman la, si w ap pran stasyon tankou Bon Sinyal, on nèg tankou Mario Viau, se si e sèten misye gen zanmi li nan boujwazi an ki k ap rele misye, ki di l, e Mario, ti mesye w yo k ap fè yon seri de dezòd bon y ap fè la, n ap mande w pou w fè on jan, swa w fè yo poze, oubyen tou, modèl de jounalis dankèt, paske fò pa bliye ke nèg yo fè anpil jounalis dankèt tou, menm si pa moman gen ti derapaj, nou konnen sa, nou konnen defwa nèg yo konn di dezenfòmasyon, men fòk nou pa komèt erè sa, dan le sans ke gon ekspresyon ki di fòk nou pa jete bebe an avèk dlo ben an. Hein? Donk se pa pafè, men n'empêche ke m kwè ke nou bezwen mesye yo. Prezantman la an Ayiti, pa gen opozisyon. Pa gen opozisyon ki kanpe devan Jovenel la, Berns. M pa konn si w wè sa la. Donk, sètadi se sou medya a ke n ka konte. Donk, Moïse, m wè Jean Charles Moïse kòmanse remobilize l la, men pou lenstan, misye te fè yon poze. Men sèl opozisyon ke gouvènman an Ayiti, en, ke nou konnen trè byen, ki apiye prezantman pa klas ekonomik lan, sèl opozisyon l gen, se moun ki nan medya yo. Ou konprann? Se nou menm k ap veye nèg sa yo, k ap denonse yon seri de bagay. Donk, se sa k fè, mesye Bon Sinyal yo, li trè, trè enpòtan pou nou konprann sa k ap pase an la, dan le sans ke toutotan ke nou, d'un kote, ke nou konprann ke gen de bagay ke nèg yo sipoze korije, men an menm tan tou, fòk nou pa al mande pou yo sakrifye nèg yo. Paske se sa k fè m di ke fò pa jete bebe a avèk dlo ben. Ou fin benyen bebe an, se dlo an k sal, se dlo an pou jete sèlman, fò kenbe bebe a. Men gen moun ki ta renmen pou yo jete ni bebe a avèk dlo an, sètadi ke pou yo ta fèmen bouch nèg yo konplètman. Donk, Berns, ki jan w wè kesyon bagay, gwo bri k sot fèt la nan kesyon emisyon Bon Sinyal, dakò gen Louko Désir la ke m tande, e daprè sa m konprann ke yo ka sispann misye si e pa menm revoke menm. Bon, mwen, ou konnen, byen antandi, direktè Sinyal lan, bon, m pa menm ka di misye li kotif. Daprè mwen menm, misye pa kotif. Paske nèg lan se yon pseudo boujwa ke l ye, pou nou pa di se yon boujwa ke l ye. Se yon pseudo boujwa ke l ye. Donk, nou konnen tankou kòman moun sa yo, yo menm, yo fonksyone, tankou yo fonksyone an blòk. Donk, yo ba w radyo an la, ou ka fè tankou ti brilanda yo, bagay konsa la. Tan e si lontan ki ko poko shake yo, y ap kite w fè ti brilanda yo, y ap menm kite w fè ti kritike yo, tan e si lontan ko poko shake yo. A pati di moman ke yo santi ke w ap shake yo, kankou kòmsi m ta di w, rapido presto, yo menm, y ap pase e sa yo rele sur le pied de guerre, epi tou pou yo shut down. Se tou senpleman sa ki pase. Tankou, si n ap gade mesye Louko ansanm avèk Guerrier Henry, nèg yo te kanpe, yo t ap fè le jeu des pseudo-bourgeois et des bourgeois. Ok? Donk, nèg yo vire tounen, tankou kòmsi n ap di de tanzantan, y ap pran pòz e bay kèk ti enfòmasyon, pou moun ka di nèg yo ap bay enfòmasyon. Men pa kont, tankou lè nèg yo, lè pseudo-boujwa oubyen boujwa yo bezwen fè tèl bagay, se nèg yo menm ki ale kankou al fè. Lè nèg yo te bezwen fè Jovenel pase, ok? Se Guerrier Henry ki te kankou kòmsi ansanm avèk, kòman yo rele, Tamara Orion, ki te kankou kòmsi n ta di sur le pied de guerre, ki te ap kritike Moïse Jean Charles, ap kritike Jude Célestin, ap kritike tout moun pou yo te fè Jovenel byen parèt. Jovenel pase. Yo menm bay manti pou Jovenel. Ou pa konprann sa m ap di w lan? Fè le jeu des bourgeois et des pseudo-bourgeois, donk, ce qui veut dire, yo menm yo te kòrèk avèk sa. Men, sa nèg yo pa konprann, se klas mwayèn yo ye. A kèlke pa, kankou kòmsi n ta di sansiblite klas mwayèn nan, an otan ke ou pa twò twò fin sousou nèt, ou pa tankou kòmsi n ta di yon Gilles Delva, ou konprann? W ap anvi tankou vole de tes propres ailes pou w ap bay dè enfòmasyon nòmal tou lè w fin fè ti kòb sa, ti bouden sa, ke nèg yo parèt yo ba ou a. Men e la yo menm y ap tann ou kon w kòmanse eseye vole de tes propres ailes, bay dè vrè enfòmasyon, bagay konsa la, yo just shut down. Tankou nèg yo yo menm, kankou kòmsi n ta di yo, lè pseudo-boujwa e lè boujwa, yo kòrèk avèk tèt yo, yo nan liy yo, se liy sa ke nèg yo swiv lan. Men ou menm antanke klas mwayèn, se ou menm antanke klas mwayèn, se dè le depa ke w te sipoze al chèche kankou kòmsi n ta di w endepandans ou. Apati di moman ke w pa al chèche endepandans ou, nèg yo shut down ou, yo shut down ou nèt, e kankou kòmsi n ta di w, w ap jwenn yon ekip bann moun k ap ri w. Ou p ap menm jwenn moun ki pou defann ou. Paske moun ki pou defann ou an, ou te kankou kòmsi m ta di w blaze yo. Ou te blaze yo, donk yo p ap defann ou ankò. Paske ou te blaze yo. Donk, m ta swete, mwen men kisa m ta swete? M ta swete yon jèn gason, yon jèn gason tankou Louko Dezi, ok? Dènyèman, Louko Dezi fè kankou kòmsi m ta di w, lè 3, 4 dènyè semèn, misye fè yon dènye bagay, fò ta di se kilè se Delva l ye, ou pa gen dwa pale Martelly mal. Depi w pale Martelly mal, misye kankou kòmsi n ta di w parèt tankou ap defann Martelly du bec et des ongles. Non. Tankou la vérité est la vérité. Si pa egzanp moun nan parèt, si pa egzanp tankou kòmsi n ta di w vin kanpe bò kot Martelly, tu as le droit, ok? Men si on moun parèt ap bay on enfòmasyon ke w konnen ki vrè, tankou lè nèg yo t ap di kankou kòmsi n ta di w pèp la kouri dèyè Martelly, wi se vrè. Tout moun konnen l, tout yo, li menm gen videyo a. Ke pèp la kouri dèyè Martelly. Ok, Channmas. Y ap di l tankou Louko Dezi ap di non, a, mesye pa lage l konsa, bay. Non, pa fè sa. Yo kouri dèyè Martelly, yo kouri dèyè Martelly, pwen ba. Sa fini la. Konprann? Menm si w te avèk Martelly, paske a kèlke pa, peu importe moun nan ke w ap sipòte a, il faut gon minimum d'honnêteté intellectuelle. Fò gon minimum, e pa paske nèg la peye w, yo peye w de twa kòb oubyen ou vin pase bò kote moun nan, ki fè ke kankou pou pa genyen kankou honnêteté intellectuelle lan. Lè moun nan ap fè yon tenten, ou dèyè moun nan, lè moun nan ap fè yon tenten, olye pou ap vin bay manti pou moun nan, se pou parèt ou rele moun nan, ou di moun nan pa fè bagay sa ankò. Paske sa w fè a la pa bon, paske si w fè tèl bagay, m p ap ka defann ou. E se sa latitid a adopte. Donk pou nèg yo vin tankou kòmsi m ta di w yon ekip bann ti chyen ki just tankou kòmsi m ta di w ap tann kèk zo, depi yo ba yo zo an menm, epi yo kouri dèyè moun nan ki ba yo zo an. Se sa jounalis ki nan mas medya yo tounen. Se sa jounalis ki nan mas medya yo tounen. E menm la, tankou kòmsi m ta di w, menm lè n ap pran o pwen de vi mizikal. Kiyès nèg ou wè k ap fè yon entèvyou avèk yon atis a epi ki ap poze atis lan de vrè kesyon, menm si yo ta konnen atis lan te an fòt bagay konsa? Tou senpleman paske yo konnen ke atis sa a, se li menm ki petèt k ap ba yo yon kòb lè yo pral fè, lè atis lan pral fè yon bal. Di, ah, se tèl radyo pou peye, paske se avèk radyo sa m ap mache. Li di manadjè an sa, li di pwomotè an sa. Epi tout moun nan fèmen bouch yo. Non. Il faut avoir kòm jan, dèfwa, le courage. Fò w gen kouraj. Fò w gen kouraj. Wè, kouraj lan, li vini avèk sa yo rele konsyans de gwoup lan tou. Pa bliye ke fòs tout boujwazi nan tout sosyete, se le fè ke moun sa yo, yo gen yon konsyans de gwoup ki bokou pli devlope lakay yo ke tout lòt gwoup yo. Ou konprann? Se menm jan w sot di talè a, se si ke radyo a apateni yon nèg tankou Mario Viau. Mario Viau pa apateni, kòmsi se pa yon nèg ke n ta ka di ki sòti nan pèp. Men, menm lè misye gen de emisyon ou ta kab di ki plis ale nan sans defann enterè pèp lan, men, sètadi ke mesye sa yo, y ap pèmèt yo ale jiska yon sètèn limit. Ou konprann? Ou sot bay eksplikasyon an klè, otomatikman ke moun ke Mario Viau sòti nan menm klas avè yo kòmanse wè ti mesye sa yo misye anboche pou bay met mikwo nan bouch yo epi ti mesye sa yo ta vle depase yon seri de limit, en, y ap ka pran telefòn pou yo rele Mario Viau pou yo di, monchè, fon rale zòrèy mesye yo pou nou, men gon limit nou sot franchi la. Wè. E sa Mario Viau fè an? Se yon jantiyès pèmèt wi. Wè, se sa, se sa, se sa. Sa se vrèman yon bagay ki ekstraòdinè. Ou konprann? Se yon bagay ki ekstraòdinè nan le sans ke, Pito misye te just tou revoke nèg yo, sa fini la. Pou kanpe, bon, mwen menm, m t ap krache nan figi misye, wi. Li te patetik. W ap wè jan nèg yo ap konpòte yo, jan nèg yo ap reponn. Li te fè trè timoun. Li te fè trè timoun. E ou wè nèg yo. Omwen Louko pa t la, nèg yo te oblije, nèg yo te oblije fè kò yo tou piti, tou piti. Dayè, n ap di nèg yo tou, pa gen di ke yo p ap revoke nèg yo tou la. Donk, emisyon. Ah, ou menm, w ap di pa gen anyen k ap di nèg yo p ap revoke nèg yo. M panse ou ta pral di m, pa gen anyen ki di ke nèg yo p ap tounen nan radyo a. Pou mwen menm, pou m ta èt imen, pou yon moun parèt ou manke m dega konsa, epi tou gon pakèt bann radyo ki prè pou anboche nèg yo, epi tou pou m ta vin tounen nan radyo sa a. Jamè, monchè. Oh. Monchè, sa. Lè w gen kolòn vètebral, se konsa l sipoze ye, wi, Jim. Lè yon moun parèt ou gen kolòn vètebral, gon radiyès pèmèt yon moun fè avè w, fò w fè moun nan santi ke tu n'es pas n'importe qui. Et surtout si tu as été à l'école. Si w t al lekòl pou w te aprann vrèman sa w te aprann nan, oubyen peu importe konpetans ou gen, ou ka jwenn travay, ou pa kankou kòmsi m ta di w yon moun ke yo just lage la paske pa kontak ki fè lage la, si w konpetan e j'ai vu, nèg la pale tout sa, se son en matière journalistique, pa gen moun, pa gen anpil moun ki pi bon pase yo an Ayiti. Nèg yo ase konpetan, ou gade Kankou Guerrier k ap pale, trè konpetan, gade Louko, bien entendu, nèg yo un petit peu, kankou dèfwa bay des informations ki un petit peu cucu, petèt, wi. Se sa, se sa, un peu, trete bagay un petit peu avec légèreté, dèfwa. Légèreté, e menm kankou sijè nèg yo, fason nèg yo cucu, men pou Ayiti, m di byen pou Ayiti, paske Ayiti se yon peyi ki kankou kòmsi m ta di ki apeprè 50 ans de retard. Donk pou Ayiti, qui est très en retard par rapport au pays, avèk yon pakèt bann peyi de l'Occident, tankou, nèg yo, yo trè konpetan, ok? Men, pou Ayiti, ok? Men, ou kanpe, epi tou kite yon nèg parèt la, fin manke w dega konsa, tankou w parèt ap vin pale, tankou direktè, kankou ou sispann emisyon yo, fòk nèg yo al fè devwa yo, lè yo fin fè devwa yo, bagay kounye la. Kisa yo ye, ki ban, e timoun ou yo ye? Fò ta frekan. Men m twouve Mario Viau sa a menm, misye trè santi pwason. E misye santi pwason pa apeprè. Monchè, se sa ki defini trè byen ant sa yo rele w, hein, moun ki posede avèk moun ki se, ou ta kapab di, ant moun ki patwon avèk moun ki anplwaye. Ou konprann? Donk, sela di ke nan lit ke n ap mennen nan peyi sa a pou n mennen transfòmasyon nan sosyete sa a, kote ke pèp lan, mas pèp lan ke nou konsidere jodi an, ke se li k anba, se li ki nan tout sa k pa bon, se li k pa ka voye pitit li lekòl, se li k pa ka manje byen, se li k nan ensekirite. Donk, sètadi ke nan pwosesis de revèy sa a ke nou bezwen mennen lakay pèp sa a, men w ap bezwen de zouti pou mennen li. E outi sa yo, se outi ki k ap, ou konprann, se kapasite w pou w difize enfòmasyon an, tankou radyo, tankou, m pa konnen, jounal ekri, tankou yon chèn YouTube, eksetera. Donk, se sa k fè li ekstrèmman enpòtan, en, olye ke nèg yo konpòte yo an de, ou ta kab di, de, An de kiki. Wè, ou di mwen moun ki chita la, k ap just tann yo ofri yo yon opòtinite, sètadi ke vwala ke se Mario yo ki posede yon stasyon radyo ki pou ofri nèg yo opòtinite, èske nèg yo ta kab kreye opòtinite pa yo tou, kote ke yo ta ka gen kontwòl sou enstriman sa ke yo ta ka bay, nèg yo se 5 nèg yo ye, nèg yo te gen dwa met tèt yo ansanm, epi nèg yo kreye yon stasyon radyo. Nèg yo kreye yon medya enfòmasyon. Ou konprann? Nan Pòtoprens lan la? Monchè, li posib. Si nèg yo gen volonte sa, li posib. Non, li pa posib. Tout bagay posib, wi, pou nèg yo genyen yon pòs de radyo. Tout bagay posib, li ap posib pou nèg yo genyen yon pòs de radyo e non pa pou y al kreye yo. Fòk yo nèg yo ta degaje yo, e tcheke enpe dyaspora bagay konsa pou yo parèt pou yo achte yo. Kounye a fin genyen nan, kounye a yo fè l fonksyone. Paske je me rappelle, te gen yon sètèn epòk lè te gen RCH 2000, lè Anèl Belizè kankou kòmsi Naldo t ap pran pòz kankou se Lavalas li ye, li pa mateliyis, bagay konsa la. Se pa de pwoblèm yo pa bay RCH 2000 sa. Li retounen, antèn nan ap tonbe, li retounen. Ou pran pa egzanp Radio Zénith. A epòk lè Radio Zénith tankou kòmsi m ta di w ta pou jis kounye la, Radio Zénith se raman pou parèt pou tande Radio Zénith an sou entènèt la, paske li gen yon ti piti ki rele Senton k ap bay dè enfòmasyon nòmal, ou konprann, byen reflechi, men yon lòt moun, men yon jounalis konpetan. Sa se, si m ap chache yon jounalis konpetan an Ayiti, m ap jis pran Senton, pwen final. Aprè sa, tout lòt rès yo nèt. Se ke se swa Liliane Pierre Paul, Jean Monard, tout moun sa yo, yo fè mwayèn yo. Ok? Yo fè mwayèn yo an matyè de enfòme pèp lan, vrèman, bay pèp lan vrè enfòmasyon. Jean Monard, yo fè mwayèn yo. Sa vle di, se tankou yon moun k ap travay nan radyo pa bò isi yo ye. Yo just vini, yo li nouvèl la, yo di yo fè yon ti kòmantè, bagay konsa. Yo pa antre nan lè vrè, nan fon pwoblèm nan, paske, tou senpleman, se sektè prive an ki ba yo dè kòmanditè pou yo kapab sibziste. Donk, yo pa ka di nenpòt kwa. Ou konprann? Yo pa ka di nenpòt kwa. E se yo menm ki gen emisyon ki pi ekoute nan chak estasyon yo. Donk, ce qui veut dire, ki vin fè ke se notre Liliane ke m te konnen an, avèk la Liliane d'aujourd'hui, se vre, ou wè l toujou ap fè efò, toujou ap eseye, nan mezi posib, al chache enfòmasyon, men, m santi, e tout moun ka santi sa, ke l sansire tèt li. Paske il faut gagner son pain. Sa m ka konprann un petit peu sa. Men but, il fut un temps, lè l te nan radyo Haïti Inter, ok, avèk Jean Dominique, ah, c'était la petite fée follet. Fanm sa konn ap bay enfòmasyon, bagay konsa, yo ka fè w kriye lè l vle. Bagay konsa. Donk la, je la comprends. Donk m p ap jije l pou sa, paske li gon lòt bagay konsa, men si m t ap ba l mwayèn nan enfòme popilasyon an, m t ap ba l mwayèn nan, men m pa t ap ba l 9 sur 10. Donk, pa egzanp, si w pran Senton, m t ap bay Senton 9 sur 10, yon ti jèn, ou konprann, k ap bay enfòmasyon. Wè, monchè, men an menm tan tou, sa ki enpòtan pou nou konprann nan, sètadi ke si w angaje w nan yon lit, en, m si e sèten ke pèp lan, en, pèp sa n ta rele klas moun, en, swa, paske Ayiti pa gen twa klas, se de klas, se moun pòv ak moun trè rich ki genyen, ou konprann? Donk, pa klas sa nou rele klas mwayèn nan, se yon bagay ki, ou ta kab di pratikman an vwa de disparisyon. Vwala, vwala. Donk, nan lit n ap mennen an, donk, se kesyon bagay difizyon enfòmasyon an, li ekstrèmman enpòtan ladan li. Donk, sètadi ke, efektivman, si pa egzanp, ou di enfòmasyon yo, ke se moun, lòt moun, en, ki nan klas boujwazi an, ki kontwole yo, yo p ap pèmèt ou di nenpòt ki bagay. Donk, menm jan nou di bagay la an kreyòl, ou pa ka chita sou bèf lan epi pou w ap pale bèf lan mal. Egzakteman, ou pa ka chita sou pwi epi w ap pale bèf mal. Donk, se sa k fè ke m panse ke si w vrèman vle, si nou vle gen endepandans nou, si nou vle ka transmèt moun yo yon seri de enfòmasyon, menm jan nou di l bò isit lan, san kras, e ki vrèman ale nan enterè pèp lan, enterè majorite an. Donk, an kèlke pa, se pa nou pou n genyen. Lè sa, moun p ap ka ba w pa boukèt, se pa nou pou n genyen. E m si e sèten ke gen moun ki prè, ki gen mwayen epi ki prè a akonpaye pèp la nan lit l ap mennen an. Donk, il suffit ke nou menm nou regwoupe n, nou met tèt nou ansanm. Sètadi ke w ap wè, yonn nan objektif kontwòl enfòmasyon, pa egzanp, klas dirijant oubyen elit tout sosyete ap genyen, se pou yo ka demobilize pèp lan. Paske yo konnen ke si pèp lan met tèt yo ansanm, si pèp lan konprann, paske enfòmasyon se li ki ba w fason ou wè sosyete an, se li ki ba w sa t ap rele nan ki eta de konsyans w ap fonksyone. En, pa bliye ke lefè ke m ka manipile enfòmasyon, m ka bay sosyete a kòmsi kijan pou l konpòte li. Ou gen dwa pran, pa egzanp, yon evènman pase yon kote, m pa konnen, gen de moun ki goumen. En, gen youn ki, se li ki kòmanse batay lan, epi ki kòmanse, m pa konnen, ap vide kout pwen sou yon lòt. Epi vide, vide, vide kout pwen jiskaske lòt lan menm just reyisi gen ase de fòs pou l bay sa k t ap atake l lan yon sèl kout pwen pou l jete l atè. Donk, nan yon evènman konsa, m gen dwa pa enterè just vle montre w ke moun ke yo te atake a, ki pa lejitim defans, reyisi ba lòt lan kout pwen, l jete l atè, m gen dwa montre w ke se li ki parèt kòm agresè a. A wi. A wi. Ou konprann? Si m vle entansyonèlman manipile enfòmasyon, m gen dwa montre w nan televizyon, m pa montre w tout atak la non, m pa montre w ke se premye moun nan ki te atake an premye epi ki t ap plede tabase lòt lan, epi lòt lan an reyaksyon frape frape agresè a, epi li lage l atè. Ou wè pandan w vin sou sa, Jenny, ou wè egzakteman, pandan w vin sou sa, si n ap gade ti istwa ke nou te aprann nan, mwen menm, ou konnen m fè tout lekòl mwen nèt an Ayiti, jiska la segonn, donk ou konn anpil. Se ti istwa sa ke nou te aprann nan, yo parèt, yo kaziman fè fen Desalin vin parèt, fò ta di misye se t on dyab ke l te ye. Ou pa konprann? Egzakteman, on sanginè, on nèg ki on sovaj, on nèg ki pa t menm gon plan menm, plan ni se te just koupe tèt blan franse. Egzakteman. Yo fè misye parèt tankou kòmsi m ta di w, se nòmal lè yo di w kankou kòmsi m ta di w, lè nou kite kankou le vaincu ekri istwa lan pou nou. An tan nòmal. Wi, le vainqueur, moun ki genyen an, le vainqueur, se li ki ekri istwa a. Donk, l ap prezante istwa a nan yon fason ki pou fè l byen parèt li menm. Le Journal d'Haïti. Wi, e si w kite le vaincu, paske si w pran blan franse a, se li ki te venki, paske nou menm nou te bat li. Epitou, nou fin bat blan franse a, epitou nou kite se blan franse a ki via kankou kòmsi m ta di w Ekri istwa. Les Benzanés, wi, via les Benzanés vin ekri istwa lan pou nou. Donk, li pa gen sans. Se nou k pou te, se nou k pou chita. Epitou, notre histoire, l'histoire d'Haïti n'a jamais été écrite vraiment. Tout istwa kankou kòmsi m ta di w ke y ap fè timoun yo al li lè yo lekòl lan, tout bagay konsa la, se fake, se fake history ke l ye. Se fake history ke l ye. Wi, se sa, men sa pou n konprann nan sitiyasyon sa a, sètadi ke menm lè nou te vin mete Franse yo deyò, ou vin genyen sa ou kab rele yon rekolonizasyon. Se pa bliye ke yon fwa ke Desalin te fin mouri epi se Pétion ki te vin pran tèt peyi a, men Pétion se yon pwosesis de rekolonizasyon misye te vin fè nan sosyete ayisyèn nan. Exactly. Ou konprann? Sètadi ke se yon seri de moun ki te gen yon vizyon ewosantrik, se yon seri de moun kòmsi se pratikman plas blan an sèlman yo te bezwen pran. Exactement. Non sèlman yo te vle. Se de moun ki, ou ta kab jiska yon sèten pwen, ki te pi rasis ke blan an. Wi, epi tou yo pa t menm dat vle pran plas blan, non. Sa yo te bezwen fè, se tankou menm jan ou wè Matinik, Gwadloup lan ye a, wi, yo te bezwen. Tankou se just yon département de la France, wi. Ok? Wi, e wè, la France ap pale les départements d'outre-mer, se konsa yo rele Matinik, Gwadloup avèk lòt ti. Wi, e non sèlman sa, yo eksplike w tou ke nèg sa yo te gen tèlman amou, ou konprann, sètadi ke aprè revolisyon ki te vin ban nou 1804, kreyasyon peyi an, lè Desalin fin mouri, elit ki te vin pran kontwòl peyi an, nèg sa yo te gen tèlman amou pou Lafrans, avèk tout sa k te fransè. Donk, se sa k fè nèg yo, menm sistèm edikatif nou, menm pèmèt aske tankou ou te gen tout kesyon bagay legliz katolik, pli ta ou vin gen moun pwotestan yo, ou vin gen bagay l'instruction des frères de l'instruction chrétienne. Donk, se moun sa yo ki vin pran an chaj sistèm edikatif nou, men se toutafè nòmal ke moun sa yo, lè y ap ekri istwa, lè y ap òganize sosyete a, lè yo pral mete an plas yon sistèm edikatif, se yon sistèm, yo pa pral mete an plas yon sistèm edikatif ki pou pèmèt nou, kòmsi ban nou yon vizyon ki pou libere nou. Se toutafè nòmal sa ye. Donk, yo just ap vin pèpetye, yo vin pèpetye menm sistèm kolonyal lan, menm sistèm ki fè ti nèg toujou konsidere ke li enferyè blan, menm sistèm ki pou fè nou anbrase tout sa ki apateni a blan, ke nan zye pa nou nou wè l siperyè, relijyon ni, lang ni, kilti li, eksetera. Donk, se jiska jodi an, se sa l ye. Donk, vrè revolisyon an, nou poko janm reyisi fè li. E n ap fè l. E n ap fè l. Men, pou fè revolisyon sa a, donk, se sa k fè zouti ke yo rele difizyon enfòmasyon an, se yon zouti kle l ye nan pwosesis revolisyonè sa a. Donk, se yon zouti kle l ye. Donk, sètadi ke difizyon enfòmasyon an, li vin sou tout fòm. Li pa sèlman sou fòm tankou pale nan radyo, ekri nan jounal, oubyen tou sou entènèt, eksetera. Li osi sou sa n ap aprann lekòl, li osi, ou sot bay egzanp la talè, sou sa nan liv n ap aprann nan liv istwa yo, li osi kesyon Labib lan tou, relijyon an. Se yon gwo, gwo mòso li ye. Lefè ke nou kwè nan Bib lan, nou menm moun nwa, li vin an kèlke sòt, an kèlke pa, nan sibkonsyan nou, se kòmsi, etan done ke Bib lan pwojte yon imaj kòmkwa ke nou se les enfants maudits de Dieu. Men si w adere a mit sa a, ou vin an kèlke sòt aksepte lefè ke w se les enfants maudits de Dieu. W ap priye yon Dye ki pa nan imaj ou, ki se blan. Donk, fòseman, ou vin an kèlke sòt sikolojikman afebli devan moun sa a, piske ou asosye divinite avèk li, ansyen mèt ou, moun ki te mete w an esklavaj, ki te mete w an kolonizasyon an. Donk, se tout aspè sa yo, enfòmasyon an, li vini de tout fòm epi li gen plizyè sous. Donk, tout bagay sa yo, fò n pran yo nan globalite li. Men, kesyon n ap trete jodi an, se plis kesyon bagay, ann di plis espesifikman, enfòmasyon k ap difize nan radyo, oubyen k ap difize sou entènèt, oubyen k ap difize, m pa konnen, nan tout rès medya sosyo yo. Donk, se sa k fè, on gwoup, si w ap mennen yon lit, gon seri de zouti fò w bay tèt ou yo. Fò w genyen zouti sa yo. Donk, si w ènmi w lan w ap defann, ou depann ki pou ba w zouti sa yo, men l p ap janm ba w yo pou pèmèt ou, m pa konnen, kòmanse devlope fòs pou mete dominasyon li an, kòmsi pou ta vin rive nan yon pozisyon pou ap challenge li oubyen pou reprezante yon menas pou dominasyon nan. Donk, otomatikman, ou gen yon limit depi w franchi li, l ap kanpe w. Donk, se sa k rive la ann Ayiti prezantman. Si tout radyo yo, oubyen pifò nan radyo ki pi enfliyan yo, se moun klas boujwazi an ki posede yo, men se si ke y ap gen yon kontwòl, y ap gen yon kontwòl, gen yon limit yo p ap kite nou franchi. Donk, se sa k fè li trè, trè, trè enpòtan ke sèt kesyon ke fò nou gen pa nou an, lè w ap mennen yon lit, fòk zam ke w ap defann ou an, fò se pa ènmi an ki pou prete w zam. Ou pa ka mande ènmi an prete m yon Kalachnikov. Yon zam pou m atake w. Se si ke nan, m ta kab di nan taktik li, nan riz li, li ka prete w yon zam vre, men li p ap prete w sa k pi pèfòman an. Okontrè, li ka menm prete w youn pou lè w peze sou gachèt lan, li eksploze, bal la, se ou l pran ankò. Donk, fòk nou pridan, fòk nou pridan, epi fò n konsyan de sa tou. Fòk nou konsyan de sa. Donk, e se si ke prezantman ann Ayiti, sitiyasyon peyi an fè an sòt ke, kòmsi tout animatè sa yo vin an kèlke sòt vilnerab, ou konprann? Tout animatè sa yo vin, m ta kab di, etan done sitiyasyon ekonomik peyi an, etan done ke on kontwòl, paske ou gon kontwòl total, gon kontwòl total de tout espas ekonomik peyi an ki kòmsi nan men on gwoup trè restren de pèsòn, sa vin fè ke le moindrement ke mesye sa yo vle pini yon moun, vle bòykote yon moun, li vin ekstrèmman fasil pou yo. Men se bagay sa n bezwen chanje nan sosyete nou yo, nan sosyete ann Ayiti an. Se men ba sa, se monopòl sa ki fè an sòt ke le moindrement ke ou ta mete w sou chemen moun sa yo e ke yo gen tout kapasite, yo di w ke menm on prè, pa egzanp, yon seri de jounalis la, si pou yon rezon ou lòt, klas ekonomik lan jije ke w ap di de bagay ki pa ale nan enterè yo, yo di menm lè w gen dwa al fè yon demann de prè, nèg yo gen dwa just bloke w jiska nan limit sa a. On senp prè, pa egzanp, pou achte yon machin, on senp prè pou achte yon kay. Donk, just pou di w ke gon menmiz ki fèt, gon kontwòl total pratikman de peyi an ki fè an sòt ke nou vin ekstrèmman limite nan maj de manèv nou. Se sa k fè nou menm, tankou nan Afro Kreyòl la, kote ke menm jan w di li, nou menm nou pa gen, nou se de lib pansè, nou pa depann de pèsòn, nou pa gen kont a rann a pèsòn. Tout sèl moun nou gen pou n rann kont la, se pèp la. Etan done ke nou menm nou angaje nou nan lit sa. Sa k fè, nou gen dwa dyòl nou, nou gen dwa dyòl nou nou menm, ou konprann? Se sa, pa gen pèsonn ki kab ban nou baboukèt. Se si ke n ap gen yon konpòteman responsab, nou p ap di nenpòt kwa, nou p ap bagay, men nan lit n ap mennen an, n ap ka di bagay yo jan yo ye an, gen yon seri de analiz ke n ap ka fè, yon seri de eklèsisman ke n ap ka pote. E bagay sa yo, yo pi enpòtan. Enfòmasyon, zam ke yo rele difizyon enfòmasyon, kontwòl enfòmasyon, manipilasyon enfòmasyon, li bokou pli enpòtan ke tout lòt zam, ou ta kab di, ke se swa atomik, chimik, ke w ta kab gen. Ou konprann? Dayè, menm si w ap pran, pa egzanp, Ozetazini la, prezantman, emèjans Trump kòm prezidan, yo di w, antwòt, se gras a entèvansyon yon peyi tankou Larisi ki pèmèt difizyon yon seri denfòmasyon e manipilasyon tou yon seri denfòmasyon ki pèmèt ke lòt kan an, yo reyisi demaske li kòmsi. Tankou nèg yo yo menm, tankou kòmsi m ta di w, les pseudo-bourgeois et les bourgeois, yo kòrèk avèk tèt yo, yo nan liy yo, se liy sa ke nèg yo swiv lan. Men ou menm antanke klas mwayèn, se ou menm antanke klas mwayèn, se dè le depa ke w te sipoze al chèche, tankou kòmsi m ta di w, endepandans ou. Apati di moman ke w pa al chèche endepandans ou, nèg yo shut down ou, yo shut down ou nèt, e tankou kòmsi m ta di w, w ap jwenn yon ekip bann moun k ap ri w. Ou p ap menm jwenn moun ki pou defann ou. Paske moun ki pou defann ou an, ou te kankou kòmsi m ta di w blaze yo. Ou te blaze yo, donk yo p ap defann ou ankò. Paske ou te blaze yo. Donk, m ta swete, mwen menm kisa m ta swete? M ta swete yon jèn gason, yon jèn gason tankou Louko Dezi, ok? Dènyèman, Louko Dezi fè kankou kòmsi m ta di w, e lè 3, 4 dènyè semèn, misye fè yon dènye bagay, fò ta di se kilè se Delva l ye, ou pa gen dwa pale Martelly mal. Depi w pale Martelly mal, misye kankou kòmsi m ta di w parèt tankou ap defann Martelly du bec et des ongles. Non. Tankou la vérité est la vérité. Si pa egzanp moun nan parèt, si pa egzanp tankou kòmsi m ta di w vin kanpe bò kot Martelly, tu as le droit, ok? Men si yon moun parèt ap bay yon enfòmasyon ke w konnen ki vrè, tankou lè nèg yo t ap di kankou kòmsi m ta di w pèp la kouri dèyè Martelly. Wi, se vrè. Tout moun konnen l, tout yo, li menm gen videyo a. Ke pèp la kouri dèyè Martelly. Ok, Channmas. Y ap di l tankou Louko Dezi ap di non, ah, mesye pa lage l konsa. Non, pa fè sa. Yo kouri dèyè Martelly, yo kouri dèyè Martelly, pwen ba. Sa fini la. Ou konprann? Menm si w te avèk Martelly, paske a kèlke pa, peu importe moun nan ke w ap sipòte a, il faut gon minimum d'honnêteté intellectuelle. Fò gon minimum, e pa paske nèg la peye w, yo peye w de twa kòb oubyen ou vin pase bò kote moun nan, ki fè ke kankou pou pa genyen kankou honnêteté intellectuelle lan. Lè moun nan ap fè yon tenten, ou dèyè moun nan, lè moun nan ap fè yon tenten, olye pou ap vin bay manti pou moun nan, se pou parèt ou rele moun nan, ou di moun nan pa fè bagay sa ankò. Paske sa w fè a la pa bon, paske si w fè tèl bagay, m p ap ka defann ou. E se sa latitid a adopte. Donk pou nèg yo vin tankou kòmsi m ta di w yon ekip bann ti chyen ki just tankou kòmsi m ta di w ap tann kèk zo, depi yo ba yo zo an menm, epi yo kouri dèyè moun nan ki ba yo zo an. Se sa jounalis ki nan mas medya yo tounen. Se sa jounalis ki nan mas medya yo tounen. E menm la, tankou kòmsi m ta di w, menm lè n ap pran o pwen de vi mizikal. Kiyès nèg ou wè k ap fè yon entèvyou avèk yon atis a epi ki ap poze atis lan de vrè kesyon, menm si yo ta konnen atis lan te an fot bagay konsa? Tou senpleman paske yo konnen ke atis sa a, se li menm ki petèt k ap ba yo yon kòb lè yo pral fè yon, lè atis lan pral fè yon bal. Di, a, se tèl radyo pou peye, paske se avèk radyo sa m ap mache. Li di manadjè an sa, li di pwomotè an sa. Epi tout moun nan fèmen bouch yo. Non. Il faut avoir comme genre, des fois, le courage. Fò gon kouraj. Fò Wè, monchè, kouraj. Wè, kouraj lan, li vini avèk sa yo rele konsyans de gwoup lan tou. Pa bliye ke fòs tout boujwazi nan tout sosyete, se le fè ke moun sa yo, yo gon konsyans de gwoup ki bokou pli devlope lakay yo ke tout lòt gwoup yo. Ou konprann? Se menm ke nou konnen trè byen ki apiye prezantman pa klas ekonomik lan, sèl opozisyon n genyen, se moun ki nan medya yo. Ou konprann? Se nou menm k ap veye nèg sa yo, k ap denonse yon seri de bagay. Donk, se sa k fè mesye Bon Sinyal yo, li trè trè enpòtan pou nou konprann sa k ap pase an la, dan le sans ke toutotan ke nou, d'un kote, ke nou konprann ke gen de bagay ke nèg yo sipoze korije, men an menm tan tou, fòk nou pa al mande pou yo sakrifye nèg yo. Paske se sa k fè m di ke fò w pa jete bebe a avèk dlo ben. Ou fin benyen bebe an, se dlo an k sal, se dlo an pou jete sèlman, fò w kenbe bebe a. Men gen moun ki ta renmen pou yo jete ni bebe a avèk dlo an, sètadi ke pou yo ta fèmen bouch nèg yo konplètman. Donk, Bens, ki jan w wè kesyon bagay gwo bri k sot fèt la nan kesyon emisyon Bon Sinyal, dakò gen Louko Désir la ke m tande, e daprè sa m konprann ke yo ka sispann misye, si e pa menm revoke menm. Bon, mwen, ou konnen, Byen antandi, direktè Signal la, bon, m pa menm ka di misye li fotif. Daprè mwen menm, misye pa fotif. Paske nèg lan se yon pseudo boujwa ke l ye, pou nou pa di se yon boujwa ke l ye. Se yon pseudo boujwa ke l ye. Bon, nou konnen tankou kòman moun sa yo, yo menm, yo fonksyone, tankou yo fonksyone an blòk. Donk, yo ba w radyo an la, w ka fè tankou ti briganday ou bagay konsa la. Tan osi lontan ke w poko shake yo, y ap kite w fè ti briganday. Y ap menm kite w fè ti kritike yo, tan osi lontan ke w poko shake yo. Apati di moman ke yo santi ke w ap shake yo, kankou kòmsi m ta di w, rapido presto, yo menm, y ap pase e sa yo rele sur le pied de guerre, epi tou pou yo shut down. Se tou senpleman sa ki pase. Tankou, si n ap gade mesye Louko ansanm avèk Guerrier Henry, nèg yo te kanpe, yo t ap fè le jeu des pseudo-bourgeois et des bourgeois. Ok? Donk, nèg yo vire tounen, tankou kòmsi n ta di de tanzantan, y ap pran pòz e bay kèk ti enfòmasyon pou moun ka di nèg yo ap bay enfòmasyon. Men pa kont, tankou lè nèg yo, lè pseudo-boujwa oubyen boujwa yo bezwen fè tèl bagay, se nèg yo menm ki ale kankou al fè. Lè nèg yo te bezwen fè Jovenel pase, ok, se Guerrier Henry ki te kankou kòmsi ansanm avèk, kòman yo rele, Tama Orion, ki te kankou kòmsi n ta di sur le pied de guerre, ki te ap kritike Moïse Jean Charles, ap kritike Jude Célestin, ap kritike tout moun pou yo te fè Jovenel pase. Yo menm bay manti pou Jovenel. Ou pa konprann sa m ap di w lan? Fè le jeu des bourgeois et des pseudo-bourgeois, donk, ce qui veut dire, yo menm yo te kòrèk avèk sa. Men, sa nèg yo pa konprann, se klas mwayèn yo ye. A kèlke pa, kankou kòmsi n ta di w sansiblite klas mwayèn nan, an otan ke ou pa twò twò fin sousou nèt, ou pa tankou kòmsi n ta di w yon Gilles Delva, ou konprann? W ap anvi tankou voler de tes propres ailes pou w ap bay dè enfòmasyon nòmal tou lè w fin fè ti kòb sa, ti degouden sa ke nèg yo parèt yo ba ou a. Men e la yo menm y ap tann ou kon kòmanse eseye voler de tes propres ailes, bay dè vrè enfòmasyon, bagay konsa la, yo just shut down ou. Altènativ. Men vwala ke jodi an, done an vin chanje, chak grenn sitwayen, pa egzanp, si yon televizyon ta kanpe l di, pou yon kesyon de dezenfòmasyon oubyen pou yon enterè kèlkonk, tèl manifestasyon se 100 moun li te gen, li genyen. Donk, w ap gen de moun ki nan manifestasyon an avèk telefòn nan men yo k ap filme epi ki ka konekte sou rezo sosyo epi ka transmèt di non, se pa vre, men 5000 moun oubyen se 10 000 moun ki genyen. Donk, li vin de pli zan pli difisil pou nèg yo manipile enfòmasyon, paske pa bliye enfòmasyon se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, se li, se le nerf de la guerre, sètadi ke nan lit de klas, sa yo t ap rele lit de klas, otan ke se yon enstriman ki enpòtan pou klas dirijant yo, tankou pa egzanp w ap pran an Ayiti, keseswa boujwazi an oubyen klas politik lan, e tou pou pèp lan tou. Donk, pèp lan li menm, li menm tou fòk li òganize li pou l gen medya pa li, pou l gen fason pa li, li menm pou l gen on lòt son klòch. Donk, mesye ki bay tèt yo responsabilite sa a pou yo kanpe avèk pèp lan nan lit ki ap mennen, sa n ta kab rele klas, boujwazi nou gen prezantman ann Ayiti an, ke nou kab kalifye donk on boujwazi retwograd, patripòch, on boujwazi ki plis la pou souse san pèp lan ke li vrèman ta akonpanye pèp lan nan devlopman peyi an. Donk, nan lit sa ke n ap mennen an, moun sa yo ki kanpe bò pèp lan, ke nou ta kab di mesye bon sinyal yo, menm si nou gen dwa pa moman pa dakò avè yo sou yon seri de bagay, men nou ta kab di de fason jeneral, enfòmasyon ke nèg sa yo ap transmèt nan moman la, se de enfòmasyon ki pèmèt pèp lan konprann yon seri de bagay, epi tou pou pèmèt pèp lan vin wè jwèt moun ki sòti sa n ta kab rele nan klas boujwazi an, ki fòm de manipilasyon, ki fòm de taktik ke y ap itilize pou yo kenbe peyi an sou kontwòl yo. Donk, se pwoblèm ki gen la prezantman la, se yon pwoblèm ki vini, ki vin mete alavansèn klas boujwazi an, ki mentnan ke de pli zan pli ke, m ta kab di, nou kòmanse wè vrè vizaj yo, versus kan ou ta kab di popilè an, moun ki di ke y ap defann pèp lan, jounalis ki vle akonpanye pèp la nan lit ke l ap mennen an. Donk, se sa k fè ke nan moman la, si w ap pran yon stasyon tankou Bon Signal, on nèg tankou Mario Viau, se si e sèten misye gen zanmi li nan boujwazi an ki k ap rele misye, ki di l, e Mario, ti mesye w yo k ap gon seri de dezòd bon y ap fè la, n ap mande w pou fè on jan, swa w fè yo poze, oubyen tou, modèl de jounalis dankèt, paske fò pa bliye ke nèg yo fè anpil jounalis dankèt tou, menm si pa moman gen ti derapaj, nou konnen sa, nou konnen defwa nèg yo konn di dè enfòmasyon, men fòk nou pa komèt erè sa, dan le sans ke gon ekspresyon ki di fòk nou pa jete bebe an avèk dlo ben an. Hein? Donk se pa pafè, men n'empêche ke m kwè ke nou bezwen misye. Prezantman la an Ayiti, pa gen opozisyon. Pa gen opozisyon ki kanpe devan Jovenel la, Berns. M pa konn si w wè sa la. Donk, sètadi se sou medya a ke n ka konte. Donk, Moïse, m wè, Jean Charles Moïse kòmanse remobilize l la, men pou lenstan, misye te fè yon poze. Men sèl opozisyon ke gouvènman an Ayiti. Le Journal d'Haïti. Hein, Jane? Se sa l ye, se sa l ye. Donk, li egzakteman 10 è di swa la. Berns, nou p ap tade. Nou pral pran dezyèm pati emisyon an, hein, ki se, kòm nou di li, se pati ki pral trete plis kesyon aktyalite. Donk, an palan daktyalite, monchè, gen yon bagay ki rive yè. Donk, se kesyon de mesye ki nan radyo Signal FM yo, ki, nèg yo te nan cho la. Donk, espesyalman mesye emisyon ki rele Bon Signal yo, nèg yo nan cho, vwala ke direktè radyo an te debake dirèkteman nan emisyon, Guerrier an vin fwote zòrèy mesye yo, paske il semblerait que yo akize mesye yo de kesyon de fake news, nèg yo ap bay des informations ki pa t verifye. Men Berns, gen bri k ap kouri di ke desant direktè Mario Viau nan emisyon Signal FM ki t ap fèt an dirèk, kote ke n te tande misye t ap blame nèg yo, t ap, kòm ta di w sa la, lè yon grandèt ap raple timoun alòd an dirèk nan estasyon radyo an, yo di ke se pretèks, se yon okazyon ke misye t ap tann pou l te vrèman jwenn yon opòtinite pou li fè mesye yo konprann yon seri de bagay. E gen menm moun ki ta di ke se anpil moun nan boujwazi a la ki bay misye anpil presyon, paske mesye sa yo ap difize yon seri de enfòmasyon bay pèp la nan moman la, yon seri de enfòmasyon ki lontan lontan ki te konn ret sekrè, men k ap parèt nan zòrèy moun yo la, ki vin fè ke boujwazi an, elit lan vin trè trè enkyè, yo pa konprann jan de bagay sa yo k ap fèt lan, Berns. Fò pa bliye tou nan moman la, gon gwo gwo transfòmasyon k ap pase nan mond lan, sa n ta kab rele nan mond, le monde de l'information, le monde des médias. Pa bliye ke jiskaprezan nan tout peyi, sa n ta kab rele elit ekonomik oubyen elit politik, se moun sa yo ki te toujou gen kontwòl enfòmasyon. Donk, sa n te rele medya de mas yo, donk, keseswa w te pran chèn televizyon, chèn radyo, jounal papye, donk, bagay sa yo se te enstriman pou te pèmèt elit yo kontwole pèp lan. Men vwala ke n vin gon transfòmasyon k ap pase nan tout sosyete, m ta ka di sou tè a, keseswa ou pran ni Ozetazini, an Frans, e menm bagay la ap pase nan moman la an Ayiti, ou vin gen emèjans yon pakèt lòt medya altènatif, keseswa sa n rele kouramman medya sosyo, lè YouTube, lè Facebook, Twitter, Instagram, Epi tou, lefè ke jodi a, tout moun gen a la pòte yo on telefòn ki kap anrejistre, ki kap konekte e sou rezo sosyo vin fè an sòt ke mesye ki te konn gen gwo mesye ki te konn gen kontwòl enfòmasyon yo te konn ap bay pèp lan, vin pa gen menm kontwòl lan ankò, paske, pa egzanp, lè yon televizyon kanpe, li te konn bay yon nouvèl, lontan, ben, pa gen pèsonn ki te gen mwayen, en, ou di mwen fò te gen de trè, trè, trè gwo mwayen pou te kab rive, ou menm pou prezante on lòt, ou konprann, di, on lòt son, pou te prezante sa w ta kab rele on altènativ. Sot di talè a, se si ke radyo a apateni on nèg tankou Mario Viau. Le Journal d'Haïti. Pa apateni, kòmsi se pa on nèg kon ta ka di ki sòti nan pèp. Men, menm lè msye gen de emisyon, ou ta kab di ki plis ale nan sans defann enterè pèp lan, men, sètadi ke mesye sa yo, y ap pèmèt yo ale jiska yon sètèn limit. Ou konprann? Ou sot bay eksplikasyon an klè, otomatikman ke moun ke Mario Viau sòti nan menm klas avè w kòmanse wè ti mesye sa yo misye anboche pou bay, met mikwo nan bouch yo, epi ti mesye sa yo ta vle depase yon seri de limit, en, y ap ka pran telefòn pou yo rele Mario Viau pou yo di, monchè, fon rale zòrèy mesye yo pou nou, men gon limit nou sot franchi la. Wè. E sa Mario Viau fè an? Se yon jantiyès pèmèt, wi. Wè, se sa, se sa, se sa. Sa se vrèman yon bagay ki ekstraòdinè. Ou konprann? Se yon bagay ki ekstraòdinè nan le sans ke, èske se misye te just tou revoke nèg yo, sa fini la. Pou kanpe, bon, mwen menm, m t ap krache nan figi misye, wi. Li te patetik. W ap wè jan nèg yo ap konpòte yo, jan nèg yo ap reponn. Li te fè trè timoun. Li te fè trè timoun. E ou wè nèg yo. Omwen Louko pa t la, li menm. Nèg yo te oblije, nèg yo te oblije fè kò yo tou piti, tou piti. Dayè, n ap di nèg yo tou, pa gen di ke yo pa revoke nèg yo tou la. Donk, emisyon. A, ou menm, w ap di pa gen anyen k ap di nèg yo p ap revoke nèg yo. M panse w ta pral di m, pa gen anyen ki di ke nèg yo p ap tounen nan radyo a. Wè. Pou mwen menm, pou m ta èt imen, pou yon moun parèt ou manke m dega konsa, epi tou gon pakèt bann radyo ki prè pou anboche nèg yo, epi tou pou m ta vin tounen nan radyo sa a. Jamè, monchè. Oh. Monchè, sa, sa, sa. Lè w gen kolòn vètebral, se konsa l sipoze ye, wi, Jim. Lè yon moun parèt ou gen kolòn vètebral, gon radiyès pèmèt yon moun fè avè w, fò w fè moun nan santi ke tu n'es pas n'importe qui. Et surtout si tu as été à l'école. Si w t al lekòl pou w te aprann vrèman sa w te aprann nan, oubyen peu importe konpetans ou gen, ou ka jwenn travay, ou pa kankou kòmsi m ta di w on moun ke yo just lage la paske pa kontak ki fè lage la, si w konpetan et j'ai vu, nèg la pale tout sa, se son en matière journalistique, pa gen moun, pa gen anpil moun ki pi bon pase yo. E an Ayiti, nèg yo ase konpetan. Ou gade kankou Guerrier k ap pale, trè konpetan, ou gade Louko, bien entendu, nèg yo un petit peu, kankou dèfwa bay des informations ki un petit peu cucu, peut-être, oui. Se sa, se sa, un peu, trete bagay un petit peu avec légèreté, dèfwa. Légèreté, ou konprann, e menm kankou sijè nèg yo, fason nèg yo cucu, men pou Ayiti, m di byen pou Ayiti, paske Ayiti se yon peyi ki kankou kòmsi m ta di ki gen apeprè 50 ans de retard. Donk pou Ayiti, qui est très en retard par rapport au pays, avèk yon pakèt bann peyi de l'Occident, tankou, nèg yo, yo trè konpetan, ok? Men, pou Ayiti, ok? Men, ou kanpe, epi tou kite yon nèg parèt la, fin manke w dega konsa, tankou ou parèt ap vin pale, tankou direktè, kankou ou sispann emisyon yo, fòk nèg yo al fè devwa yo, lè yo fin fè devwa yo, bagay kounye la. Kisa yo ye, ki ban, e timoun ou yo ye? Fò ta.